gen la, sa k ap fèt? Nou konn kiyès sa deja, se Jero Money sou chanèl sa ki se AJ Family. Jodi a la m pote yon videyo pou nou. M pral se yon videyo reyaksyon ki fèt sou Anabelle, sou kèk foto Anabelle. M pral fè kèk ti reyaksyon, kòman foto yo ye, èske li byen poste, e makeup, tout bagay sa yo. Gade videyo a jiska lafen pou nou ka konnen tout, pou nou ka konnen nòt n ap bay pou tout foto yo. Nou pral kòmanse avèk premye foto nou. Premye foto sa nou pral kòmanse, nou wè la, jan Anabelle poze la, li kwaze pye l. Se pa mal, se yon bèl ti stil, li kwaze pye l. Epi ti bouch li ankò, jan l fè ti bouch la, bon bagay nèt. Foto sa, m pa konn nan ki ane li te fèt, men bèl ti bagay, cheve l, tout bagay, ti rad li, li byen poste sou li. Se yon bèl foto. M bay foto sa 6 sou 10. Ya, se pa mal, men 6 sou 10. Ok. N a pral pati avèk dezyèm foto a la. Dezyèm foto a la. Ya, se pa mal. Bon, wè, jan l fè rad la, nou wè foto sa l parèt an de stil. Ya. Premye stil la, jan l mete ti men l la. M pa twò fin renmen jan l met men l la, men rad la, jan l mare l la, tout bagay sa yo, ti bagay la sou li, li bon. Men lòt pati a, m pa renmen jan l fouye rad la nan janm ni, jan l met men l sa a, li bon. Ya. Nou pa fè twòp pale anpil sou foto sa, ti foto sa bon, m ba li 5. Se pa vre. M ba li 5. 5 sou 10. Ya. 5 sou 10. M pa renmen jan l mete rad la sou li avè sa, tout ti bagay, makeup, tout bagay sa yo bon. Ok. Nou pral pati pou twazyèm foto a la. Ta sanble li renmen kwaze pye l nan foto yo. Premye bagay, m pa renmen, m pa konn sa k pase avèk makeup la. M pa renmen makeup la. M pa konn si l twò fonse, m pa konnen koulè a, m pa renmen makeup la. Apre sa, rad la pa mal, rad la bon. Ya, rad la bon. Ya, rad la bon, jan l fè cheve l la bon, ti bagay sa yo bon. Ok. Nou bay sa 7, 7 sou 10. Se jis makeup la m pa fin renmen, apre sa tout bagay nòmal. 7 sou 10 pou foto sa. N ap pati pou yon lòt foto. Ya, toujou menm bagay la. M pa renmen jan bagay la jwe, ti bouch la bon. Ya, m renmen jan l fè ti bouch la, rad la bon. Men m pa renmen men an li mete nan devan janm li an. M pa fin renmen sa. Ya, m pa fin renmen. N ap bay foto sa ankò 6. 6 sou 10. Nou bay foto sa 6 sou 10. M pa gen bouch pou pale. Sa bagay nòmal nèt. Foto sa mande wè yon ti bagay. Bon bagay, bon bagay sa. Bon bagay nèt. Ya, m renmen stil la sou chèz la. Jan l fè cheve l la. Ya, ti rad la, ti bagay sa yo. Ti pantalèt la, jan moun yo rele l kilòt la, jan l pwenti ti dèyè l, bagay nòmal nèt, ya. Foto sa, 10. 10 sou 10. Sa se yon vrè foto, bagay nòmal nèt. 10 sou 10. Foto a bay reflechi. Ya. 10 sou 10 pou foto sa. Ya. Ou menm ki t ap gade videyo sa la, si w wè m pa byen bay nòt yo, w a di ki foto, men ki nòt ou t ap bay, men ki nòt ou t ap bay, kisa w pa renmen nan foto sa, sa w renmen nan foto sa, w a ekri anba kòmantè a. Epi pa bliye al follow nou sou Instagram, swiv nou sou Snapchat, abòne avèk chanèl YouTube la si w potko fè sa deja, si w nouvo. Epi se la n ap mete yon fen avèk videyo sa, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la siw potko fèl deja, j'aime videyo a, patajel avèk zanmiw fanmiw konsa wap bay chanèl YouTube la fòs poul pote plis videyo pou ou, se la nap diw babay nap rewè nan yon lòt videyo.